Princess. Princess Love la. Li rele m ankò. Antouka, m ap tann ou. Alo? Hello? Yes. Anfòm wi cheri. M anfòm wi cheri. Ou konn nèg apèn ateri, nèg fatige, sa ka di. Maten m ap rele w wi cheri, m pa ka jwenn ou. Bon, sa w te genyen ankò la? Ah, ou konnen cheri, yon bagay m bezwen fè la, m bezwen yon ti kòb nan men w. Ban m yon 1000 dola pou fè l. Li trè ijan wi cheri, pran sa an chaj wi. Sa pou fè avèk Maten an avan m deplase m ba w 20 000 dola kounye a w bezwen 1000 dola. Ah cheri, sa m ap fè a, m bezwen fè l trè vit. M pa le chou non, èske m ap jwenn li? Menm on goud m pa gen la. M apèn vini la, m blanch m pa gen on goud la. M t ap rele w, m bon. Tan pou w ta mande m kòman vwayaj la te ye pou w fache w fè m fache pou fatig. Kounye a pou se de kòb w ap pale. Ah dezole cheri, dezole. Non non pwoblèm nan pwoblèm mwen se pa sa m sonje dezole cheri dezole. Di m non di m non w ap jwenn kòb la? Bon, sa w te fè avèk kòb maten an m te ba w la, kisa w regle avè l? Ah cheri, Eric la fè fanm mwen avèl men kounya sa son pwoblèm ki vin reprezante m paka pa rezoud li. M pa gon goud la kounya cheri, m blanch. Se ti mesye m ap tann vin chèche m la k ap pote yon bagay pou ede m, pou m remèt yo, pou m al yon kote. Bagay ti dèt m te dwe, m blanch, m blanch. Ebyen ok cheri. Non, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M ale, m a rele w pita. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Rele m pita. Ah, koze papa. Gen moun ki pran moun pou rizib. Maten an m ba w 20 000 dola, m apèn vini m poko menm gen, m poko menm gen yon bon inèdtan depi m ateri. Tan pou rele m pou mande m kòman vwayaj la te ye, w ap mande m kòb. Sa yo, avèk ti fanm an pa m pral jwe. Men, m pran lavi, m jwe lavi pou de vrè. A ti fanm, ou deja anba. Epi, pou m di w, se manje m t anvi manje tande. M fin manje m pa bezwen bwè ankò. M ale. Anmè.